avè m pou l ap poze m kesyon ou renmen l, ba ou l konsa, and oubyen envante lòt pawòl e pou nèg la ap di entèl k ap ba ou bagay sa la, entèl, entèl moun. Èske kisa m renmen kòmsi lè moun ap pale, lè moun ap pale ou anvi fòl nan bagay la. Wi, mwen t ap pale nan zòrèy ou pitit Julie. Pou l ap di w se sou yon fanm. E gade, gade sa, gade, moun sa tankou yon sòsyè ap pase lang li nan zòrèy ou, pandan l ap pale avè w. M pa renmen li twò sansib. M pa renmen bagay ki twò dous. Twò sansib lan pa bon. Ah, se bagay ki pou fè w mal la bèt a kòn ou renmen. Yes. M pa renmen kòmsi pou moun nan ap di èske ou anfòm. Humm. E pou l ap di konsa, se entèl wi k ap ba w bwa la cheri. Se nèg ki pi dous ou fè bagay. Kòmsi like pou moun nan tankou mouton volim. Epi pou nèg k ap di pou site non l. L ap di site non l menm nan moman. Tèt mwen ap pike m, ou konprann? Lè m ap pale de bagay la tout tèt mwen ap pike m. Ou kwè tèt mwen pa pike m tou? Mezanmi! Gade yon bagay pou Dye mete sou latè. Se sèl nèg ki konn konsa cheri. M se nèg ou pran pi dous. M ap di, mhm, yeah papi. Fè je m byen chèch. Pou m ap di nèg lan wi. E lè moun ap fòse w pale an paw la pou w ka sòti an. Lè, lè, kòmsi w anvi pale, kòmsi sansasyon fè w pa ka pale. Wi, Julie, l ap pale, l ap bay. Sa l di w de mwen cheri? Bagay kas mwen sot tonbe talè. Kote mwen menm tankou lè nèg la baw yon back shot epi tou li pran menl li fè w ap gade l pa dèyè epi l ap peze Ok. Pou l ap krache nan bouch ou. Wouh! M ap di mesye a wè, pran tout byen manman m genyen. Paske si m poko gen byen pran byen manman m yo. La courageuse, sa l di w de mwen cheri? Humm M renmen ti kalòt wi, pa rache figi m non, ti bagay tou piti. Ti kalòt piti, ou konprann? Pa ban m gwo kalòt pou dan mwen rache non. Men ti kalòt tou piti. Bèl ti kalòt. Humm nèg la ap di humm ou pa ta fè frekan avè m, w ap toujou fè frekan. M di non, non men. Non daddy. Pou y ap fout ou pati, epi ou konn ki feeling ankò? E big sa yo. Ban m di w, m ra, kòmsi pou yon moun pa wont li vin poze w kesyon, li pa gen level zewo menm. Like, moun ki poze m kesyon, e moun ki gen level k ap ban m kado, cheri. Ou pa ka ap poze m kesyon si m renmen tap. E bòs ou ye? E bòs ki poze m kesyon sa? Oh my God. Defwa feeling nan tou se lè w tande tap yo, lè bri tap yo nan zòrèy ou pandan y ap ba w. Non, non, m pa renmen gwo tap, po m make, po m make rapid. Oh, po w make rapid. M pa renmen gwo gwo tap. Mwen renmen tande bri tap yo nan zòrèy mwen. Santi w ap frape m, santi fè dezòd w ap mete m nan lòd mwen cheri. Ah! Bon sa nèg, bon fanm kout sa yo, sa nou genyen? M santi m fè dezòd wi. Banm ti kalòt pandan map fè bagay avèw ou pranm ou rale koum pran epi ou krache nan bouch epi pa banm ti kalòt konsa papi. Wè Kenny gen rezon fè mizik sa wi. Fè ya kraze. Paske nou fè jan de bagay sa yo nou men nou pa Gen de bagay ki kle vre wi. Kle kou, mwen kle kou. Nou pa renmen ti bagay manman ak papa monte souvan. Dayè di ti bagay byen, y ap fè nou peye djòl nou. Si mennaj ou anba live lan, lè l pral tòde w pita, y ap fè w peye djòl ou, y ap fout ou bèl souflèt cheri. M pa Konn sa k bèl la, ou konnen m pa ka konn konbyen moun, mwen m ka gen kontwòl moun ki sou pa m nan, m pa ka gen kontwòl moun ki sou pa w la. Avèk yo k ap gade m sou pa w la, w a gade m sou pa m nan. Kle kou, ban mwen kle kou. E ban mwen l te di Julie. Kle kou, ban mwen kle kou. Kle kou, ti ma kle kou. Kle kou, m bezwen kle kou. M bezwen kle kou. Gen kwè, Julie fenk sot pran kle kou talè a la. Ou wè l ap di l ap nan kaka l ap pase nou wi timoun. Non, m pa nan bagay sa yo kèk tan, m gen kèk mwa m pa fè. Doktè pa vle m fè sèks. Doktè pa vle m fè bagay sa yo, doktè di m pou m rete lè m jwenn nèg, nèg k ap vin sove m nan. Ou tande? M tande wi. Kòman yo di kabrit an anglè? Kiyès wap poze kesyon sa Julie? Ton kantite ton gen Etazini e menm li menm gen isi an. Tanpri mwen wi papa. Kebrit. E yo te di limena kòman? Gon aktris m sonje ki te ki te di l an anglè wi. Lè lè te fek vini an. E jwèt li tap fè? E jwèt Fedna tap fè? E moun ki pa ka di WhatsApp, WhatsApp, WhatsApp yo pi mal. Ki pa E Fedna e jwèt li tap fè. E moun menm kote avèw li ye wi Julie. WhatsApp, WhatsApp. Men peyizàn li ye, jwèt li tap fè, jwèt li tap fè lèl te di kebrit la. Oh wap defann li. Kote w ye? Alo? Moun sa kap dim sa li a. Pa sa li dim non voye kado pou mwen. Ki manje map fè la? Non m pa fè manje. Ok. Fè vit. Non, yon moun tap pale nan telefòn. Sa w panse m pa tap map defann li non espre l te fè l pa tap janm di kebrit. A kiyès m sanble a? Avèk ti rasi sa a? Oh toutan m tande moun ap plede di m bagay sa mwen renmen ri m ri yo m di mwen menm a Julie pa sanble kòman nou fè sanble men m post yon bagay yo di m m sanble avèw. Wè si w tande koze. Map tann ou pou vin jwe mwen 19 wi map jwe nan titan. Vin voye kado sou mwen. Rechaje yon 100 ou 200 dola vin voye sou mwen non. Ki lè wap jwe? 19. Re ale sou Google ekri rechaj TikTok. Wap achte kado epi tou 19 ou vin sipòte m nan titan. Menm si w voye ti flè l ap bon. Ti flè. Chak lè m mande 100 ti flè, 50 ti flè, 60 ti flè, w ap nan youn nan moun yo k ap voye ti flè. W ap wè nan. Mèsi, thank you. Kle kou, ban mwen kle kou. Julie, ou pa fè film ankò? Ou pa fè feyton ankò? Yeah, ou sèl rete nan mizik? M gon pwojè k pral sòti wi, si w pa t Orlando m t ap mete w wi. Fòk ou gen tan pou ta vini lè gen tounaj, lè m al pran yo nan Airbnb. But depi se fanm ki gen mennaj yo k jalou m pap ka mete yo ladan. Ah, m tou gentan pa ladan pitit. Ya, paske nèg la gen dwa ou kòmanse nan feyton an li wè bagay twò rèd pou li twòp nèg nan bouda w, li di w konsa ke ou pap vin pran rès epizòd la. E. Depi sou li wi m te gen pou m al nan feyton men Julie avèk gen moun m pap site non la m pa renmen Julie pa manke vo ale la cheri. Men al nan feyton avèk timoun sa yo, sonje Bianca nou tout sa yo nan bagay feyton. M pa janm gen chans. Feyton paw la, gen yon moun ki di si Orlando mete nan feyton pa la. Orlando. E sa Julie m ka fè l pou li san m pa pran lajan. Moun nan e jwe lap jwe li pa fè feyton vre yon dezòd li ye. Dezòd. Mèsi traka. Menm djòl ti bèf. Oh yo di m gen menm djòl ti bèf avèw. Pran lavi. M gen djòl gwo. Pa djòl ti bèf. Julie fèm kraze w. Fòm kraze w wi. Ou te vre pou kraze m. Son vè m ye. Depi Kraze ak fasil konsa. Kraze m wi. Kraze m ki fasil konsa. Bagay sa genlè pa gou non, li genlè bay gòj mwen yon sans. Thank you. Timoun voye kado pandan m nan live lan voye kado oh oh. Kle kou, ban mwen kle kou. Djòl yo gwo vre wi, gon moun ki di djòl yo gwo vre wi. Anben ti bouch pou nan poum te genyen gad on zen. Nou pa wè gen moun se peye yal peye pou yo met nan djòl yo. Jodi a 4 nap jwe wi. Hello. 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 Hi Julie Best queen of Raboday. Hi star gyal. Hi. Oh poukisa fi sa bèl konsa l met chèn nan koul la la menm. E lux sediksyon li ye, e sexy lux li ye, fò w reflete lux, konprann? Men lè w pa gen lajan, ou pa ka mache sal. La menm. Ok, qu'est-ce qu'on va faire? Mwen di moun yo, mwen di moun yo se, kòman? M pa ka kenbe non an non Julie. E a 2 n ap jwe paske lòt moun nan pa disponib. Lòt moun nan pa disponib? Non li nan lari l al nan restoran. Pa mwen kawòt li a, jodi a pa gen pinisyon kawòt, dat m pa gen kawòt. Kle kou, mwen kle kou. Rele kle kou. Se kle kou. Julie, e jwe w pral jwe la? Wi bebe, m ap mete w nan lig lan wi. Sexy Mwen kote m jwenn moun? Kote m jwenn moun ki pral vin jwe pou mwen pitit? Yo pap jwe pou mwen non. E mizè w pral fè m pase. Mwen pa vle, depi w sou ekran bòs ou pral annik al jwe pou ou son pa gen moun. Ou konnen sou lòt paj mwen gen 40 mil moun nan m paka jwe, so paj sa li fèk new, m just gen ton 2000 moun sou li. Moun yo pap vin jwe pou mwen. Epi e premye fwa yap wè m jwe, yo pap jwe pou mwen. Pa met sa nan tèt ou bèl bebe, yap jwe pou ou. Ye m peye wi pou bagay ap grate konsa. E sè Julie ou ye? Gon moun ki mande m si se sè Julie m ye. Pi lèd la pa sèm non. Tapote mes amours, tapote. Julie pa sèm non. Julie mwen klè pou. Julie e zanmi m depi lontan. Ou bezwen wè Ayisyen soti deyò a. Tapote live la guys, fè live la tapote nou pral kòmanse a 10 è, tapote share live la.